se jounalis ou ye? Non, stand up frekan m ye. Epi w ap filme. W ap voye sou Facebook, retire l. Bon madi, bonjou tout moun. Jodi a se 28 avril 2020. Semèn pase, m te pote yon videyo ba w, m te fè yon videyo kote m ta montre w kote pèp ayisyen yo ta fè mask pou distribiye ba la jeneral piblik la. So, pa gen moun ki te fè mask sa yo konfyans, so m te pran pou m te montre nou kòman m te fè mask pa m avèk chosèt si nou te vle. And gen anpil moun ki te byen apresye sa, m byen kontan. Nou aprann kòman pou nou fè mask pèsonèl pa nou avèk chosèt. Bon, gen moun tou ki pa gen chosèt ki rete andeyò, yo mande tonton kòman pou yo fè mask avèk sa yo kapab gen an. So, m di konsa, si yo gen fèy lèti, yo kapab fè mask pèsonèl pa yo avèk lèti. Gen moun tou ki rete nan lavil ki di konsa yo pa gen access pou plant lèti, fèy lèti andeyò, kisa m gen pou yo? M di kòm se lavil yo rete, yo kapab fè y avèk fè. Bèl bagay, bèl bagay, bèl bagay. Antouka, kòm abitid tout moun, klike link lan ki anlè a oubyen anba videyo sa pou nou ka monte lan group chat WhatsApp Tonton Frekan an. M ap tann nou. Ap kontinye. Gon madam m wè sou rezo sosyo ki te pèd, yo te vole machandiz li. An nou gade sa, m ap eksplike nou sa m fè. Ki bò? Bon, nèg la fin pran kivèt la, nèg la pase la, nèg la. Ah, lè m wè sa, bagay sa fè kè m fè m mal. So m pa t gen lòt chwa pou m te pran aksyon. M rele nèg sekirite m yo, m di konsa pou yo mete ankèt pou yo ey bare nèg sa ki vole bokit a madanm lan, ok. So m byen kontan pou m ripòte, nou trape nèg bandi yo ki te vole bokit a madam lan. Nou mete anba kòd, epi nou remèt madam lan bokit li. So kenpòt moun ki gen pwoblèm sa nan peyi a, kontakte tonton pou m rezoud pwoblèm nou. Ok. Ap kontinye avèk bon nouvèl k ap pase nan peyi a. M wè gon laplas Okap nan ri 3, leta pran dispozisyon pou yo kraze. Lè m te timoun, piti m te leve, m te toujou konn ap wè laplas sa la, kounye a la li li, m pa t konnen se yon laplas li te ye, m te panse se yon kote machann yo te konn ap rasanble pou yo vann machandiz a yo, men m pa t panse bagay la te gran konsa, gade tout espas sa ki la kounye a, m ta swete leta gouvènman ta fè l bèl pou moun yo kapab enjoy tèt a yo, sa ta bèl, men m swete yo pa kite fatra yo la konsa, kòm yo gon abitid renmen fè sa tou. On sèl bagay, kè m fè m mal pou tout moun machann yo ki te konn la, ki te konn ap vann zafè a yo, kounye a m pa konn kote y ap prale, sa y ap pral fè. Li ta bon si leta te deja fè yon plas espesyal pou mete moun sa yo anvan yo te leve yo kote yo te ye a. Ayayay, leta ap travay. Antouka, gon ti nonm ki te pran nan pa konprann, pandan li t ap lave men l, li deside, li pa santi bon, bey tou fè yon ti beny pandan l ap lave men an, li tou oblije pran dispozisyon pou li lave kò li an menm tan. Oyoyoy, pwoblèm p ap janm fini, men sa k ap pase la, li pa t panse li t ap rive, yon moun pran bokit la, ki te gen dlo ak sa, li tou kite sanzave a konsa. Ok. Dènye bagay m ap pote pou nou jodi a, se foli premye minis an nou an, ki te bezwen fè yon konferans de près. Nèg la mete ti òdinatè chita an sofa pou l ap fè yon konferans de près, lè moun lan rezo sosyo pran mete sou li, li chanje plas la, kounye a li mete li sou yon tab ki gen yon televizyon ki sanse fè yon ti nòmal. Men li gen foli pou te ka gen yon bèl tab pou te ka fè konferans de près ke w wè pa pèy Putin nan. Si premye minis lan te ka gen yon bèl bagay konsa, li ta fè peyi a bèl. Bon, rezon fè ki m di konsa, se dènye story a sa, paske gon nouvèl m tande k ap frape peyi a ki di konsa, premye minis lan bezwen fè moun Ozetazini ki vle rantre nan peyi a rantre. Si yo vini, y ap wè yo sipoze montre ke yo teste negatif pou kolela, kowola, covid 19, epi an tou ankò, moun sa a sipoze karantèn a yo pou 14 jou lan 2 otèl yo chwazi, yonn lan yo se Surf Hotel la, ok, ki tou pre airport la, ok. M konnen mwen s on nèg ki reflechi lwen. So m di tèt m konsa, si w teste negatif pou kowona, ou pa gen danje pou lòt moun. Poukisa w bezwen karantèn tèt ou pou 14 jou yon kote ki etranje, nan yon otèl? Ki moun k ap peye otèl sa pou 14 jou? Èske se leta k ap dakò pou rete la gratis? Oubyen pou chache yon 100 dola pa jou pou ap peye otèl ki ka vin lan 1500 dola konsa US? Èske se leta k ap fè lajan sa oubyen premye minis lan k ap foule pòch li avèk lajan sa oubyen? E kisa k ap rive tou si w negatif kounye a la li pandan w fè 15 jou lan otèl sa, ou vin machan sa ou vin trape maladi sa? Sa w fè ak ou kounye a la? Ou ka negatif ou pa ganyen kounye a ou ka pran lan pandan lotèl la. Oubyen, sa k ap vin rive kounye a lè avyon kòmanse ap rantre toujou, otèl la vin, toule de otèl yo vin plen. Sa n ap fè avèk eksès moun sa k ap rantre lan peyi a? Mwen, ide sa pa fè kenn sans mezanmi. M ta konprann si yon moun ta rantre lan peyi a, ou teste negatif, epi yo egzije w chak 2, 3 jou pou al lan yon sant piblik pou yo teste w ankò, pou jis ou fin fè 15 jou a, pandan w lan zòn lakay ou. Men sa nèg sa a fè a, pa gon moun k ap dakò kondisyon sa yo. Sitou nou lan dyaspora a. Nou pa ka vin lan peyi an nou pou nou vin pote medikaman ba fanmi nou, pou nou vin wè moun an nou, pou egzije nou pou nou fè 15 jou anndan yon prizon, mezanmi. Kote n ap peye pou rete anndan prizon sa ankò? Bon, w pa panse si nou nan peyi etranje, gen mwayen pou nou ka vin Ayiti, epi nou ta vin pran maladi sa, ou pa panse ke se avyon n ap pran imedyatman retounen bak Ozetazini kote nou ka trape vrèman bon trètman? Premye minis avèk le gouvènman ekselans Jovenel Moïse, silvouplè rekonsidere sa n ap di pou nou fè, pou nou dyaspora ki vle rantre lan peyi an nou, ok. Antouka, se nouvèl sa m te gen pote pou m pote pou nou jodi a. Klike link lan ki anlè a, pi anba pou rantre lan gwoup chat WhatsApp Toto Frekan an, pataje videyo sa, pataje videyo sa pou jis semèn pwochèn. Envite pou.